ki mande m la, li di m ki mizik ou renmen sou album Disip lan. M pa t ap gade Facebook lan, m oblije pran yon kesyon. M pral pran kesyon live pou ou la talè. M renmen tout mizik yo nèt. Ou renmen tout? Ou toujou renmen Arly, ou toujou renmen Gazzman? Kòman m fè, ki pwoblèm m gen ak Gazzman? M mande w si w renmen l. M pa ka pa renmen Gazzman. Paske Gazzman, nou fè yon pakou ansanm e nou fè yon bann tan ansanm. Donk, m pa gen anyen, nou gen dwa rive yon kote nou pa fonksyone. Nou pa fè biznis ankò. Nou pa fè biznis ansanm. Men Gazzman se yon moun ansanm nou pase anpil, anpil dat enpòtan. Nou pase anpil 31 desanm ansanm, nou pase anpil 24 desanm, Sen Valanten. Tou sa, defwa, fanmi pa la, se nou ki la. Nou nan avyon, ap pase mizè tout kote. Donk, Maestro, ou gon atis m bezwen w fè yon bagay pou li, men m pa kwè gen plas non, Gabriel Laporte. Yon gwo dosye wi. Pa reponn si w pa kapab. Premye bagay ki genyen an, mwen m pa gen m pa ka reponn. E pou m fè yon bagay pou yon atis, fò atis la prè pou l fè l pou tèt li. Disiplin. Paske m pa ka ap ouvè pòt tout lajounen epi lè atis la vle, li jete l, li vire do l ale. Paske lè sa rive, ou mete m nan pozisyon, ou mete m nan yon vye pozisyon pou m al eseye ranplase, pou m al chèche bagay, pou m al di la tout pawòl anpil. Donk lè ou gon biznis, gen lè k rive fò w konn lè pou di ase. E menm lè sa bon pou nou, men nou p ap ka fè wout sa ankò. M vle felisite w. E 2 gitaris sa yo misye ap e non Ti Wilson ap byen jwe e Remy ap byen jwe. E yonn nan bagay ki etone m te di w sa New York City e Chanel Julmiste misye ap jwe djaz li. Misye ap jwe djaz li byen e kòrèkman. E ou gon metòd, ou gon jan w konprann sa? Ou ede misye? Bon, se repetisyon epi nèg yo se de nèg yo santi Nu Look. Nèg yo gen plis de 15 an ap jwe ansanm. Donk, yonn konprann lòt, yonn gade lòt sou sèn epi yo gentan konnen sa yo vle delivre. Yo konekte. Yo konekte, yo konekte. M wè w kontan, ou alèz, ou nan gwo studio tou, ou bèl tou. Fè djòlè. Maestro, ou dakò nou ka pran kèk ti apèl? Oh wi, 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 byen si. Bon, m la. Konbyen nou ka pran? Oh, sa w vle, monchè. Ok, n ap pran 6 apèl. Ah, sèlman? M p ap fatige w. Ah, monchè. An bon, 754 2 3 4 0 2 23. Lemond nou kapab rele e patisipe e pale avèk Arly Larivière. An nou mande e pou ke kesyon yo pa twò long, piske n ap poze kesyon egzakteman avèk atis lan, men se pa de kesyon ki kapab deranje e natirèlman maestro Arly Larivière. Le 754 234 02 23, m pa limite pyès moun, poze kesyon e rele maestro a nan 754 234 02 23. Telefòn peyi an, donk pou nou ka poze de kesyon avèk maestro Arly Larivière. Maestro Arly la, w ap pi jèn wi. Bon, mèsi Bondye, mèsi. Epi n ap travay, n ap konn bagay yo. N ap travay, n ap travay. Yo di m pa dòmi fè nèg vyeyi. Men yo di m bon mwayen fè nèg jèn tou. Sa Dadou genyen la menm? Dadou envite m. Men Alice. Mesye, ban m ale tande men. Ou ka santi semèn pase a lè w te la a m te yon ti jan trè timid. Men jodi a, e de zanmi k ap pale. Non, lotrejou, ou t ap resevwa m, ou pa t konn bagay. Jounen jodi a la, m tèlman bon se mwen ki envite tèt mwen nan radyo. Wè, wè, nan show. Se pa ou ki te di m sa non, epi m di w yo. Dadou, vandredi maten, ki jou k ap pi bon menn? Vandredi. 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 Bagay, donk, e se pou wè, nou alèz pou n fè l, epi ou menm tou ou alèz pou resevwa. Ou deja gon moun nan lè. You live on the air, Maestro Arly ap tande w. Alo, bonsoir. Bonsoir. Ça va, mon cœur, ça va? Mezanmi, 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 moun isi, moun isi mechan, moun isi move anpil. Ou gen pwoblèm a sa, Dadou? Non, mwen menm. Bon fi ap pale, ou ah, men Ali se ou li ye. Se n ap ret tann ou aswè a bonè bonè. Non, e, kòman ou ye, frè m? Ok. Ali ap tande w, frè m. E vè trè pwochènman, paske gen kontak ki fèt deja, e nou pale deja de sa. Donk, m panse an 2018 lan, l ap fèt. Li posib? Definitivman. Non, li pa posib, li l ap fèt. Patrick Fabre pale de sa. Patrick Fabre, nou diskite sa. Wè. Diskite l? Kòb diskite deja? Non, poko gen kòb. W ap pale avè m talè. Quelqu'un en ligne. Sa m pran la? On lòt apèl. Kòman nou ye? Se Ali a mwen bay ou. E kòman ou ye cheri? Pale avè n. Pale avèk maestro a. Wi. Ok, ok. Alo, m ap ban m wè. Yon bèl vwa wi. Ok, ok, ok. Bèl vwa. Ok. Wi, wi, wi. Wi, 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 wi. Oh! E, sa se la famille Doubi. Doubi. Yeah. Thank you, my love. Thank you, babe. Thank you. Love you too, my love. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mezanmi. All right, all right. Ali li ye sèlman bon ti bagay tou. Alò, fò m di nou, depi yon moun gen pwoblèm kredi, ou gen yon nimewo pou rele. 754 234 02 23. Donk, nou kapab rele e pale avèk Maestro Arly Larivière. Maestro, mizik son anivèsè, se yon bèl mizik, man. Wi, se pou moun k ap fete. Donk, se ide an, se te sa. Moun fete tout tan, men nou pa janm vrèman, Nu Look pa t janm trete de sijè konsa. Ou gen pou jwe aswè a? Bon, m pral wè sa k pral. Eseye. Quelqu'un en ligne, kòman nou ye? Allez-y. Mezanmi. Ou konn pwoblèm ou pral gen la, se 2 djaz k ap jwe. Non, donk m p ap ka jwe repètwa Nu Look la. Si l posib, mwen m ta kòm ou se yonn nan moun ki, yonn nan premye moun ki mande mizik, donk nou ka gade pou n wè sa n ka fè. Men ou konn djaz sa a kèt. Ou voye m 10 an avan la wi menn. Antouka pa gen pwoblèm. Pwodiksyon, pwodiksyon, rete kwè nan ou, kwè nan tèt ou, e kwè ke limit lan se ou menm li ye. E si w vle limite tèt ou, ok. Men depi w kwè nan sa w ap fè an, e ou mete tout ou menm ladann, e lè w leve, ou mande Letènèl direksyon, ou pa gen mwayen pou w pa reyisi nan sa w ap fè. Donk, maestro, donk, m twouve ke nou anvayi. Quelqu'un en ligne, kòman nou ye? Alo, you live on the air. Gen de, non. Nènè poze, bay lòt zanmi an pale, Nènè. Bay lòt zanmi an pale. E zan, bonswa, mesye. Non. New Jersey. Allez-y. Poze kesyon an. Ok, mèsi. Wè. Ok. Ali pral reponn ou, Ali. Sa poko nan tèt nou. E n ap swiv toujou, men kounye a la sa poko nan tèt nou menm. Menm, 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 menm. Paske nou travay anpil pou n fè, pou n bay stabilite sa. E m panse ke jan ekip la ye la, li estab, ou pa wè Nu Look nan medya ap fè zen. Lè w wè nou vini, nou vin pwomote e sware, epi gon garanti ke nou pwomotè an genyen tou, pa egzanp, Dadou gen bèl fèt sa aswè a. Pa gon bri pou yo di ke, a monchè tèl chantè p ap la, chantè sa p ap la, chantè a. Donk gon garanti nan sa ke n ap fè an. M pa panse ke li la, nan minit n ap pale la, e m pral mete yon lòt chantè. Li poko lè an. Lè lè an rive, bon, petèt ke mwen menm m ap prezante l e kwè m, m p ap kite l twò ta si m ta gen pou m ta fè sa. Ok, Nènè, you live on the air. Wè. Ou tande koze. Ok. Wi. Mezanmi, gason. I love you too, bro. I love you too, man. N ap travay, n ap travay, n ap travay, n ap travay pou ou. Ok, frè m. Mèsi, man. Quelqu'un d'autre en ligne. Kòman nou ye? Nènè, mèsi. Donk, Dorami, 754, kòman nou ye? Yeah. Wè. Mezanmi. M pa vle sa non papa, m ap pèdi yon bon grenn. Mezanmi. Merci brother, merci brother. Èske w ap nan bal la aswè a? Oh, misye oblije la monchè. Oh, jan misye la. Bon, pwoblèm. Pwoblèm. Allez-y. Ok. Bon, li toujou ok pou ka fè on duo tankou Sweet Micky tou. E se on moun ke yo gen, yo wè on jan, yo konprann on jan. Donk te fè la de avèk Sweet Micky kote li menm li eksplike tèt li pou moun ki pa konprann ke l se on moun ki sansib. Te on ti jan enpòtan tou. Donk m panse mizik pa, mizik se sa l ye, se pran chans epi se ouvè pòt e se fè de lòt bagay ke moun p ap atann. Donk yo konnen m, yo di m ti kriye toutan, donk m eksplike sa, pa gen pwoblèm. Yo vle m kite l pou yo, m p ap kite l pou yo. Ou p ap kite l wi. M p ap kite l wi. New York City kòman l ye? You live. Wè. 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 Allez-y, allez-y, allez-y. Wè. E, ok, ok, ok. Bon, e, nou. Blòk 84, 84, 84. Wè, 84. Wè. Wè. Une seconde. Monchè, mèsi, mèsi. E n ap travay. E nou te swete jwenn ti ankourajman sa yo. Yo pran tan, men li fè byen ke n ap tande yo jounen jodi a, paske nou te kwè nan mouvman lè n te kòmanse, byen ke gen anpil moun ki pa t wè l, men m te panse pèseverans e t ap ka mennen nou la. Donk, mèsi anpil, m wè jodi a, e pou yonn nan premyè fwa, fò m di w, yonn nan premyè fwa n ap resevwa de apèl kote moun ap di nou konpliman paske yo wè nou pa febli, nou kenbe, nou te pwomèt sa, nou kenbe l. Donk, sa fè nou byen anpil, li fè nou cho o kè. Donk, mèsi anpil a tout moun. Ou nan gwo cho tou. Wè. Ou nan gwo. Kèlken an liy, kòman? Pa gen sa. Bon. Wè, pou sa se mal. Bon, e se te yon apwòch ki te fèt, Djadja e Michel, e misye te apwoche m, li te di m, bon, an nou fè yon bagay ansanm, e an nou fè yon mizik bagay, m te di l ok, li vini, m di l, bon, men sa m panse, men sa m panse, e yo toujou wè l yon jan, m panse sa, e li t ap ka fè ladiferans e avè l. Donk, misye te tande, misye te aksepte, misye te renmen ide an tou. Paske tout moun toujou wè Sweet Micky tankou nèg k ap voye monte a. Ou konprann? K ap joure a. Ou met misye chita, wi. Tande, la, misye rantre, se yon lòt rejis tankou misye, e yo vin wè, e misye eksprime yon pakèt bagay ki te kache, e lakay li, souplès nan vokal la, bon, avèk tout sa ki di yo. Travay pa w? Ale, pran kredi a. Bon, wi, bon, se yon mizik ke nou fè. Se sa ide a te ye. Ou konprann? Mèsi. Ann pran lòt moun sou liy nan non, frè m. Mèsi, mèsi. Ok, 317, 317, 3 dènye apèl n ap pran. 317, hello, bonsoir. Yeah, allez-y. Poze kesyon, poze kesyon dirèk brother. Pa pran twòp tan paske gen anpil moun k ap soufri. Ok. Ok. Mèsi. Maestro ale. Yonn nan bagay ki enpòtan se ke nou tou lè 2 sot Okap. E se yonn nan premye bagay lan. Epi n ap travay pou menm endistri an ki se konpa e mizik kilti ayisyèn. Si sa ta rive pou nou mete tèt nou ansanm e pou nou fè yon bagay de pozitif pou endistri sa a, m panse ke mwen menm m prè. E m panse ke Richie tou l ap prè. E sof ke kounye a la n ap jere yon 2 biznis ki yonn anfas lòt. E enterè yo gen anpil anje donk e n ap jere afè pa nou. Se pa pwoblèm pèsonèl dayè. E nou pa fache pou nan pale, joure, bagay konsa. E moun ki gon jan ke ou ye ou pa ka nan nivo sa joure, pale anpil. So nou pa vrèman gen tan. M panse ke misye ap travay nan bò pa l. E nan studio oubyen nan pwogramasyon e djaz pa l. Mwen menm, menm jan an, m ap travay e nan studio, nan pwogramasyon, epi anplis de sa, m se yon chantè tou. Ou konprann sa m vle di w la? Donk, m gon extra job sou misye. E sa misye pa gen? Non, misye pa chantè li menm. Misye pa chantè. Misye pa chantè. Misye se yon konpozitè, misye se yon chantè maker. Ou kite klas sa a pou li? Non, men mwen m se yon chantè. Atansyon. E gon diferans. E m panse ke nou tou lè 2 ap fonksyone avèk anpil bagay nan men nou. E men si sa ta rive vreman pou nou fè yon kolaborasyon pou la musique haïtienne, pour le bien de la culture haïtienne, m panse ke nou tou lè 2, pa mwen menm, m pa pale pou mwen menm sèlman, paske misye a plizyè fwa apwoche m sou dosye sa, ou konprann? Men e m panse ke nou prè pou sa, ou konprann? Enteresan. Enteresan. E nèg Okap k ap pale. E mèsi. Donk, ann gade. Chalmay ou la, ann ale non. Anfòm wi. Mèsi. Ou pa gen 2 non la. On sèl la li ye. Pase kite on lòt lè, on lòt lè, on lòt lè. Ale. Yeah. M pa di yo sa li ye. Maestro Arly. E nou jwe anpil afich avèk Sweet Micky, se toujou gran siksè. Donk m pa konprann. M pa vrèman ka reponn sa. Paske anpil nan afich Nu Look Sweet Micky yo, se 2 afich ki reyisi. Donk apa de Boston dènyèman ki te anile paske te gon pwoblèm, m pa vrèman. Anivèsè w te. Avèk Nu Look Sweet Micky. Donk se te yon gwo fèt. M wè w kriye anpil wi nan fèt sa a. M gen nouvèl la m pa pale. 954 dènye apèl. 954. Hello bonswa. Se yon fi. Bonswa madam. Mèsi. Mezanmi. Mèsi. Mèsi, mèsi. Sa k fè sa? Mèsi. Wow. Pa gen pwoblèm, m ap kontinye travay pou ou cheri, m ap kontinye travay pou ou. Ou di Arly gen kè vre wi, pa manti. Aswè a pa la Job Night Club, w ap prezan? On 954 li ye. Oh ok. E moutre m se ou. Di m Dadou se mwen. Mèsi anpil. Dadou ap jere tou lè bagay. Fò m jere Dadou tou monchè. Alò m ap kite w pran tout bagay mwen nan men m. Donk mèsi madam, mèsi. Donk Arly. Arly wè pèp lan vrèman yo reyaji nou pap pran apèl ankò map kite w pou al repoze w. Ou sur menn, jan bagay lan ye la m wè bagay la konplike nan moman la. Ou vle, ou vle. Konbyen fwa ou resevwa atis epi ki gen manifestasyon sa? Sa rive deja. Konbyen fwa lè m te la avan? M pap pale anyen papa. Arly, Arly ou konfyan anpil man. Bon e nou travay anpil pou sa, m sot di w sa. E Gen de ti bemòl ou oblije mete de tanzantan. Biznis lan mande sa. Ou konprann? Biznis lan mande sa. Se avèk anpil respè ke nou fè yo tou. Se pa, lè nou di sa, sa pa eseye diminye. Non, se pa sa. Okontrè, se lè nou di sa, nou di kèt, nou bay fanatik Nu Look yo yon bagay pou y al mache, pou yo di, a, lè maestro a te la, radyo a kanpe. Ou konprann? Sa, fò ou fè ti plezantri sa. Men Dadou, fò m di w ke m kontan. M ap gade sa k ap pase, reyaksyon moun sou Facebook, paj pa m nan, sou pa w la, men, sou sa. Ou bèl, ou bèl, ou bèl. Ou te pran dènye apèl, kòm ou vle. An vye di yo sa, you live, e zanmi m ki rele a tou. Wè, wè. Wè, Dadou l ye. Wè. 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 Go ahead, go ahead. Mèsi. Bon, tout bagay posib. Monchè, sa w di m la, ou fèk pale de sa, men bon, pa gen anyen ki enposib. E, sof ke nou pa t, sa poko janm vrèman diskite oubyen pase nan tèt mwen. Ou konprann? E, men se pa gen anyen ki enposib. Pa gen anyen ki enposib, nou te abitye fè l deja. E m panse ke se yon bagay ki ka fèt nenpòt ki lè. Sof ke sa poko janm vrèman diskite. Ou konprann? Paske se pa yon afè Arly sèlman ta pral deside. E fò ke Gazzman tou ta aksepte. Donk, se yon travay. Arly, m rive Kanada, m rive Kanada, m wè sa w fè. M wè sa w fè Kanada. E pa bagay moun di m, e bagay mwen viv. Ou konn sa ki enteresan, Montréal, m gon kouzin mwen ke m pa wè kèlke ane, men l pa t janm pale avè m. Li di m, Dadou, ou konn sa fè m p ap janm pale avè w, ou pa zanmi Arly. Èske ou konprann bagay la? Epi se pa kouzin Montréal la sèlman. Ou manke, sa manke rive w Guyane tou. On pakèt kote. Sa rive m, sa rive m Boston. M gen de zanmi timoun ke m leve avè l, la fanmi Ceci ki la, la fanmi Alexis ki la. Men moun sa w di m yo p ap pale avè m paske m pa byen avèk Arly. Donk, e kouzin sa a, m peye 120 dola, w ap remèt mwen kòb sa a, pou m mete l nan festival lan, paske l di m, Dadou, fè m wè Arly, please. Epi sètalò, li pral fè dènye foto avè w, raple w, nan pòt festival la. Donk, Arly, ou gon pil moun ki viv apati de ou. E m panse ke sa mande anpil kontinite. E anpil fòs. Se yon benediksyon li ye. E mwen m la m felisite w. Non men se yon benediksyon paske si n gade vreman e obstak, si n gade vreman moman difisil, jou nwa ke nou rankontre nan karyè nou, e m ta ka di tout moun, si nou te give up, si n te bese lebra, nou pa t ap wè sa. Gon lè yo di m manke je tou wi. M t ap desann Ayiti, yo di m Arly bay vag. Wi, se vre, te gon lè sa. Te gon lè. Kòmsi, m vin aprann dijere. Ou konn repons m te gen, m di, pa pito l bay vag nèt. M konnen. M t ap pèdi toujou. Anpil, anpil, anpil. Non men ban m di w, pa bliye, akote tout bagay nou se imen. Gen bagay lè w konnen w ap travay pou fè plezi, epi ou gen on gwoup de moun oubyen ou gen de moun ki pa konprann sa ke ou menm w ap eseye fè an. E m toujou di sa, mizik se pou fanatik nou fè sa. E li konn defwa anvi dekouraje w. Men lè m gade kantite de moun ki renmen sa ke n ap fè an, se la nou toujou jwenn fòs pou n kontinye. Ou konprann? Donk, jounen jodi a, m pa gen pou m gade negativite paske m konnen lavi an fèt de sa. Fò gen negativite pou balanse. Donk, w ap jwenn moun ki renmen, w ap jwenn moun ki pa renmen, w ap jwenn moun ki fanatik, ki pa fanatik, paske si tout moun fanatik, ou p ap fè efò ankò. Donk, fò ou travay pou konvenk moun ki pa fanatik. Ok. Arly, sa m pral di a li trè sansib e li trè pèsonèl. M konnen w se yon moun ki renmen fanmi w anpil. M gen enfòmasyon deja. M jis pa, ou pa wè m nan kay la, m nan kay la. E ou pa regrèt ou pran yon avoka, ou pran enjenyè, se sa paran w te leve, ou se yon mizisyen, donk w ap viv, ou gen yon good living. M fyè de chwa pa m. Ou konprann? E m fyè de sa ke Arly ye. Paske nou fè yon mizik, nou ka di ki on ti jan clean. Nou pa repwoche tèt nou anyen, nou pa gen, nou pa fè paran nou tò, paske nou pa nan sa ke nou trete. Yo di manman w se yon pwofesè, wi? Wi, nan sa ke nou trete, nou pa janm mete paran nou nan sitiyasyon difisil, pou y ap eksplike moun, pou y ap di, wè, se sa, bagay bon. Donk, m panse nan sans sa. Ou wont lafanmi? M pa deranje. Epi, anplis de sa, m panse ke nou yon ti jan stab, tankou nou ka viv de chwa ke nou te fè. Ok, ok. Ki se trè enpòtan nan lè moun ap deside e pou sèvi yon kominote. Wè, enteresan. Maestro, aswè a, nou fini. M p ap kite w, m p ap fatige w, m p ap kite w pale anpil, m konnen w pral chante. Ou pral dòmi la? Wi, m pral dòmi. Men m gen de twa zanmi m pase wè tou. Wè. Men bagay lan. Ou plen moun pou pale. Gen baz, m pase tcheke baz yo. Epi, n ap rapidman di moun ki te branche la yo. Wè. Tout moun ki la nan zòn sa la, nan zòn sa la, aswè a. On grenn randevou. M konnen gen lòt bal wi. Men sa k pi cho a, se sa. Nu Look T-Vice ye. Nu Look T-Vice, Palladium. E se selebrasyon. E twa gwo bagay. Nu Look, T-Vice, Dadou, DYS. Ah, gade, pwoblèm, blaw, pwoblèm. Kounye a la, se yon selebrasyon. Se pa yon bal, se yon selebrasyon. Donk, vini an espri pou vin fete aswè. Ou konprann, se pa nan yon bal w ap vini tankou, non, ou pral vin selebre. Nu Look, T-Vice, dayè mwen menm, m pa konn kilè m ap jwe, donk m ap anndan depi 10 è edmi. Donk, moun. W ap vin gade Nu Look, T-Vice? Wi, m ap vin gade T-Vice. Donk mwen menm, m ap la trè bonè paske se yon bèl fèt. Donk medam yo, prepare nou, n ap fè ti foto nou byen bonè. Lè m pral jwe, jwe m ap pral jwe, m p ap fè foto aprè. Wè, w ap fè l avan. Avan, byen bonè, ou konprann? Pou ke bagay, sa se sa. E rapidman, n ap di tout moun ki branche la yo, nou konnen nou gen tout kote k ap gade nou la, sou Diyosa, tout kote nèt, lemonn ap gade nou. E n ap raple moun yo rapidman ke n ap jwe la wikenn sa a. Wikenn pwochen, Revolisyon? Wikenn pwochen. Wi, Revolisyon avèk Vibe. Vibe. E pou la premyè fwa. Wè, wè, wè. E bon, nan vandredi n ap jwe Pòt Sent Lisi. Bon, demen se yon anivèsè ke n ap fete, demen swa. Bagay pèsonèl. Miami, bagay fèt prive. Prive. E le 11, n ap, le 10, alò. Le 9 et le 10, le 7, le 8 et le 9, n ap Giyàn. Giyàn. Sen Loran, Kafou Polina. Mezanmi. Ateste Production. Mezanmi. Pwodiksyon Dadou a, wi. Bon, m fini, fini. Epi Dadou ap la. Wè, an granmoun. Bon, e tousuit apre, e n ap pase nan, gen yon festival an Matinik, gen Nu Look, T-Vice, epi Kai. Matinik tou. Wè, apre, pral gon lòbèy de bal nan New York City nan jedi Thanksgiving. Wè. E gen yon bal ki pral fèt la ki. Tropic, Tropic Nu Look la? Wè, m panse sa. Boogie. Non, pa Boogie, se Venus. Venus. Richard Urbain. M pa nan Venus, nan Boogie. Ou pa nan Nan Boogie. Men Nu Look, e Nu Look, m dakò. E, wè, donk, e nan samdi, n ap New York, nou gon, nan, non, n ap Boston. Wè. E n ap Boston, e n ap Lambados, yon klèb ke Nu Look te fèmen 5 an, 6 an de sela. Ou al fèmen l ankò? Non, lè m t ap jwe sa, nan klèb sa, non, plis tan. Yo te kraze yon vit bagay, yo te di yo t ap janm jwe. M sonje sa. Bon, enben, fèt sa, n ap ouvè l, n ap reouvè l. Nu Look ankò. Wè. Ali kontan, papa. Ali, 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 e, maestro, m ap gen w la ankò. Lè albòm nan pral sòti. Non, di yo sa e, di yo sa e kay ou. Bon, nòmalman, men, e, men m ap di w sa avan n ale, se mwen ki envite tèt mwen. Se pa pou di w Dadou te rele m mande m entèvyou, se mwen ki di Dadou non. E vandredi, ki jou, antre vandredi e jedi, kiyès nan ou panse k ap pi bon? Dadou di m vandredi, m di vandredi, e n ap live nan radyo. Donk se trè enpòtan. Pa enkyete w. Dadou, nenpòt sa k genyen, e fò n vin kominike. Dayè, lè n la, nou wè konbyen moun ki branche, lemond ap gade. Wi, nou bèl, nou bèl. Yo wè de bon flannè, yo rann Bondye responsab. Maestro, m kontan wi, men. Monchè, men, mèsi pou envitasyon an. Nou fè yon bon moman, men. Se toujou yon bon moman. E sa w bay la, m pral, m Non, se bagay pèsonèl. Bagay pèsonèl. Ou ka fè sa w vle. Bagay pèsonèl. M gen kado m kite pou ou, bagay pèsonèl. Antouka la, tout moun, e fèt la, mete nan mòd de fèt, paske la, nou kòmanse fete nou. N ap ret nan tout moun nan Palladium aswè a. E di yo sa, Nu Look, T-Vice, nou pral fè yon lòbèy. Donk, si w pa la, ou pa konnen, w ap pèdi. Paske sa k pral pase a, nou pa ka eksplike. Vwazen an di pa kite moun vin di w. Ou konn kiyès m ap pale, ou konn kiyès? Non, m pa konnen. Vwazen an. M pa konnen. Antouka, mèsi tout moun e mèsi tout moun ki te branche. Se te yon plezi tout moun. N ap salye tout fanatik nou yo nèt. Menm moun ki pa fanatik nou. Nou menm, se nou k motive m, oke? Medam yo. Medam yo, tout bagay se pou nou. Wè. Mèsi maestro Arly Larivière. A plus tard. Thank you, man. E kite linèt la mwen pita.